La nou nan kad yon vizit yon pepinyè. Ou kapab remake mesye yo ap travay, anpil travay ap fèt nan antre pepinyè. Nou te jwenn chans, nou t al vizite travay k ap fèt nan pepinyè sa a, yon fason pou nou kapab dekouvri kòman anpil kominote ap batay pou fè rebwazman lakay yo. La a w ap wè se mesye yo k ap fouye tè, k ap pike tè pou yo kapab al pase e pou yo kapab fè melanj. E sa a se tè yo fouye toujou. E pati sa a la w ap gade a se tè, se la yo fè melanj pou yo kapab plen chasè pou al nan pepinyè a. Sa a se wout la pou kapab antre pou ale nan pepinyè a. E w ap wè gen moun k ap travay, ki sou santye k ap travay. Genyen plizyè fanm ke m remake nan travay la. E gen anpil moun nan pepinyè a ki prezan. Y ap vini, y ap vini, fon ti tann yo. Pou yo kapab mete yon pepinyè. Manje a fè tan vre. Rebwazman kominote a. La se ansanm de chasè ki deja plen nan pepinyè a. E malgre nou konnen pwoblèm moman sa la, lapli pa tonbe. E sa vin fè semi sa yo poko ka fèt. Men gen anpil travay k ap fèt. Ou kapab wè moun yo, gen gason, gen fanm, k ap plen chasè, k ap pote. Nan kisa? Nòmalman, nan planch yo. Ou kapab remake kòman travay yo ap dewoule, kòman travay y ap fèt, ke tout moun ap fè yon bagay. E se sa ke nou dwe ankouraje nan lòt kominote yo, ke moun yo dwe patisipe nan rebwa. Medam yo ap travay, moun yo ap fè konbit pou yo kapab mete yon pepinyè, yon fason pou tout moun kapab. Nan kochon! An jenjanm! Anlè a koto la. Ke moun yo senpleman, anpil fwa moun yo koupe men yo pa plante, pa rapò avèk disponibilite pepinyè ki pa gen nan seri de zòn. Mwen vrèman ankouraje gwoup moun ki pran inisyativ sa a e enstitisyon tou ki pran inisyativ sa a. Bagay di reziye konnya la oblije bwè tou. Antouka, li gen moun la pou nou mennen a yon biznis. Bagay la pa netwaye non men. Bagay pou bwè.